Tinès, se te youn nan gèrye ki t al defann seleksyon nasyonal la ann Almay nan lane 1974. Se te yon lidè, se te yon zòrèy nan ekip sa. 15 jen 1974, aprè match Ayiti pèdi kont Litali 3 gòl a 1, FIFA te pran echantiyon pipi tout jwè. Sa, ki se yon pwosedi nòmal. 2 jou aprè, yon ofisyèl FIFA rele delegasyon ayisyèn nan, yo fè konnen nan pipi Tinès, yo jwenn efedrin. Nan epòk sa, efedrin nan te sou lis sibstans ki entèdi yo. Efedrin nan se yon sibstans nou jwenn nan anpil medikaman ki bon pou grip ak pwoblèm respiratwa. E pou FIFA, Ernst te dope volontèman. Bò kote pa l, Ernst te di, Mwen te pran yon medikaman doktè te ban mwen. Li pa t yon dopaj pou amelyore pèfòmans mwen. Kèk jou aprè, FIFA anonse seleksyon ayisyèn nan, Tinès sanksyone e l p ap ka jwe rès mondyal la. Se te premye fwa nan yon koup dimond yo te pran yon sanksyon konsa. Yon desizyon ki te boulvèse tout seleksyon nasyonal la. Aprè mondyal la, ekspè nan domèn sa te deklare, kantite efedrin ki te nan kò Ernst la te ba anpil, se yon doz ki fasil sòti nan siwo grip òdinè. Istwa Tinès la, se pa istwa yon dopè. Se istwa yon gèrye ki viktim yon erè ak yon epòk, yon sistèm ki pa toujou jis pou ti peyi yo. Men Ernst rete youn nan senbòl foutbòl ayisyen an.